Heureuse année 2023 à chacun de vous. Merci de nous être toujours fidèles. Pour revenir sur l'année 2022 et les perspectives, notre invité ce matin, c'est le professeur Michel Soukar. Merci infiniment d'avoir choisi de nous regarder tous les matins. Encore une fois, très bonne année 2023 à chacun de vous. Se yon plezi pou nou akeyi w, Michel. Mèsi pou disponibilite w encore une fois. Enben, mèsi Wendel de lenvitasyon e n ap di tout moun ke 2023, se nou menm k ap fè l. Se pa nimewo a k ap fè tèt li. Donk, 2023 sera ce que nous en ferons. E lòt jou, mwen te yon kote an pwovens, m te pral rankontre anpil jèn, m t ap fè konferans pou yo. Yo di m ke abitye tande lè n ap fè entèvyou ansanm. E kòm se te yon fen dane, yo di m men sa yo ta renmen konprann. Kòman Ayiti, peyi sa a ke yo di yo ki te an tèt dans les années 40, 50, dans la Caraïbe, kouman l fè rive kote l ye a? Sa k pase nou? Kisa k mal fèt? Kisa k Alò, m pral di nou kisa m te reponn yo pou nou kòmanse emisyon sa a, paske 2022 a pa sòti du ciel ni de l'enfer. 2022 a, se nou k akouche l. Nou akouche l dabò pa movèz gouvènans nou. Fò nou byen konprann sa sa vle di gouvène. Gouvène vini de gouvènay bato. Se la mo a sòti. Sa vle di ki moun ke w konfye konduit bato a. Èske moun sa yo, yo gen kapasite pou yo kondui bato? Èske yo gen konpetans pou yo dirije? E dezyèmman tou, èske yo gen konpòtman yon chèf? Paske jan bagay la di a tou, le poisson pourrit par la tête. Se apati de, depi tèt pwason an pa bon, tout rès pwason an ap pouri. Donk, bòn gouvènans chita sou de bagay, kapasite, konpetans, sa yo rele aptitid la, paske politik se yon syans li ye, se pa yon tripotay, jan nou fè l la. Se pa yon mwayen pou n simen malè, jan nou fè l la. E dezyèmman, li chita sou atitid. Sa vle di, èske nou respekte tèt nou antanke dirijan, pa konpòtman n, ki sa nou di e sa nou fè, èske nou bay le bon egzanp, èske nou reprezante de modèl pou moun k ap grandi, moun k ap viv nan sosyete a. Se sa yon bòn gouvènans ye. E nou pral wè nan ti rale tou piti ke nou pral fè a, pou n eseye konprann kouman Ayiti rive kote l rive a, nan ki pwen movèz gouvènans la li mennen peyi a. Kriz ayisyèn kontanporèn nan, li kòmanse vrèman an 1954. Ou wè ki bò m ale? Poukisa 1954? Paske si w estime sou maglwa tout bagay sa yo ke mesye sa yo te tante fè, te eseye fè, sa yo te reyisi fè, e ki fè yo konsidere peryòd sa a nan istwa peyi a kòm laj dò, li te chita sou lefèt ke kafe nou te vann byen, pit nou te vann byen, sik nou te vann byen e te gen anpil touris. Donk, gen resèt e gen mwayen te mete enfrastrikti. Sa k pral rive apati de 54, kafe, sik, pri yo pral chite sou le mache mondyal. Twazyèmman, pit la de pli zan plis, li pral ranplase pa lè fib sentetik. Epi tou, ou pral genyen an 54 le pasaj de siklòn Azel ki pral ravaje tout peyi a du nò au sud, de lès a lwès. Tout plantasyon de pwodiksyon viv alimantè nou pral pèdi yo. Se ki fè ke an 54, peyi a pran yon baf ke jiskaprezan li pa janm releve l. Men èske, eskize mwa, Michel, la nou nan 54. 54. Alò ke gen anpil moun ki di ke te gen anpil lòbèy ki te fèt nan peyi a au début du siècle dernier, pa egzanp. Non, non, ou pa bezwen remonte jiske la. Paske nou te plizoumwen remonte yon pant. Nou pa, si nou antre nan domèn sa, n ap fè jounen an la. Men jiska 54, jan nou di a. Sa pa t pi mal, oblije. Te gen, non, sa pa t pi mal. Te gen pwodiksyon kafe, pwodiksyon sik, pwodiksyon pit, yon stabilite, anpil touris. Se lè sa ke n ap fè anpil gwo lotèl ke nou gen nan peyi a. Donk, le pays ne se portait pas plus mal. Men apati de 54, lè nou pran tout chòk ke nou pran la yo, se premye fwa ke Ayiti, yon peyi ki te konn ede lòt peyi ki te gen pwoblèm, lè te gen siklòn nan Karayib la, se premye fwa ke Ayiti pral oblije aksepte kargezon dèd alimantè. Mentnan, pou nou remonte pant la, le ministre des Finances de l'époque, Clément Jumelle, te fè sa l te kapab. Men, Pwoblèm ekonomik sa yo pral kreye des troubles sociaux, des troubles politiques. Met sou li ke prezidan Magloire te vle rete, li pa ka rete, sa vin ouvè kriz elektoral ane 56-57 la. An 56-57, ou te gen de kandida ki yo menm te abòde pwoblèm yo sou lang ekonomik, ki te gen konpetans, je dirais, pou plizoumwen gouvène ekonomikman, se te Clément Jumelle avèk Louis Déjoie. Clément Jumelle, paske li te gen eksperyans Leta, li te konn sa pou l te fè. Epi te genyen Louis Déjoie ki te sitou yon antreprenè agwo-endistriyèl e ki te wè ke peyi a pa ka chita sèlman sou kafe, sou sik e sou pit, fò nou fè lòt bagay. C'est ainsi que Déjoie, kòm antreprenè prive, mete Ayiti sur la carte mondiale comme premier producteur de vétiver jusqu'à présent. Maintenant donc, il s'est arrivé que mesye sa yo, de par leurs compétences et de par leur attitude, si mesye sa yo te rive redrese la production nationale, la production locale, jan yo te wè l la, sa te ka fèt ke Ameriken te pèdi kontwòl vant peyi a. Donk, ce qui fait que, bon, Jumelle li menm, akoz de pwoblèm politik, nèg yo elimine l, Déjoie yo mete l sou kote, epi l'armée a reçu l'ordre des Américains d'installer Duvalier, qui lui-même n'avait aucune formation en termes d'économie. Se te yon etnolog k ap pale de afè de pwoblèm nwa, milat, et cetera. Men pwoblèm fondalnatal peyi a, ekonomi an, li pa konnen. Ce qui fait donc, lè misye monte o pouvwa, de 57 jiska 71, pandan 14 an, les vrais problèmes de la restructuration de la production, de l'économie, pa janm poze, yo pa janm rezoud. À un point tel que lè misye pral mouri, la situation est tellement grave dans le pays profond que Nations Unies pral ekri dans les campagnes haïtiennes, y ap vann ti gason pou 20 goud e ti fi pou 15 goud. Lè misye pral mouri, Ameriken mete Jean-Claude. Dans la décennie 70, ke sèten moun prezante kòm yon décennie de reprise, men se te yon repriz ki te vini sitou apati de yon lajan ki te enjekte de l'extérieur. Sa yo pral rele lèd entènasyonal la. Ce qui fait que rejim Jean-Claude la pandan 15 an pral le gouvernement à avoir reçu jusqu'à date le plus d'aide internationale possible. E ou pral gen yon ankadreman teknik ki pral ba w vrèman des infrastructures, tankou Teleko, tankou wout Okap, wout Okay, ou pral gen achèvman Pelig, et cetera. Men, kòm mwen di w, se pa yon refè yo refè estrikti pwodiksyon peyi a, non. Se yon lajan ki vin deyò, ki enjekte, ki envesti nan enfrastrikti, ki envesti nan pwojè atravè peyi a, e ki bay anpil moun klas mwayèn travay, se vre, ki fè lotèl, restorasyon ap devlope. Men pandan lèzane 70, ou pral gen sou le plan entènasyonal des chocs économiques ki pral afekte peyi a seryezman. Se kisa? Ou pral gen dabò les deux chocs pétroliers an 73 e an 79, ki pral fè pri gaz la ap monte. E dezyèmman, ou pral genyen tou yon effondrement des prix du café sur le marché mondial. Ce qui fait que, étant donné que nou pa relanse pwodiksyon nou jan pou nou ta relanse l, e ke kounye a ni petwòl, petwòl la vin pi chè an de fwa, 5 goud pou 1 dola pa ka kenbe ankò. Se apati de peryòd sa a, ane 80, 81, ou pral kòmanse genyen 5 goud 10, 5 goud 15 santim pou 1 dola ameriken. E m sonje an out 81, Jean-Claude Duvalier pral fè yon diskou kote li anonse ke li aksepte soumèt li a enjonksyon Fon Monetè e Bank Mondyal. Lè sa a donk, peyi a pran yon pant kote de plis an plis nou pral antre nan aplikasyon yon politik neyoliberal. E lè Duvalier pral tonbe, peryòd dekadans la fini, ou pral antre nan la période de la faillite. Poukwa? Paske lè Duvalier pral tonbe, ou pral antre nèt nan ouvè peyi a bay lè machandiz amerikèn sitou, diri, pwa, mayi, etsetera. Ti pwodiksyon te rete a, lokal la, pa ka kenbe devan envazyon an mas sa a. Alepòk, moun pa konprann, moun ap di, a, e konbyen bwat tè t ap vann 5 goud, yo wè l byen. La, nou sou gouvènman tranzisyon, la, sou gouvènman militè. Men le pwoblèm ki vin rive, se ke moun yo pa konnen ke se konsa ke yo aji. Dans un premier temps, ou di ou bese baryè w, ou ouvè machandiz ba yo, yo vide machandiz sou ou, yo ba ou l a ba pri pou kraze pò la, e lè yo fin kraze pò la, kounye a yo monte pri pa yo a. Men li pral gon konsekans. Konsekans la, se ke premyèman, ou pral gen yon disparisyon peu à peu pwodiksyon lokal ou. Dezyèmman, ou pral genyen chomaj an milye riral, ou pral gen egzòd riral, donk deplasman vè lè vil ki pral vin gonfle tout vil Kap Ayisyen, Pòtoprens, dan de vas bidonvil. Ou pral genyen yon dekòt de la gourde akselere, li pral vin ba ou alalong tout pil pwoblèm ke w pral gen la a. Ce qui veut dire que maintenant, nan peryòd 94-95, alò fò m di nou, an 1986, lòske se politik ekonomik sa a ke gouvènman militè a te pran, nan yon seri de emisyon ke m te fè ki te rele Ayiti, Kòl Demokrasi sou Metwopòl, m te esplike moun yo men nan kisa nou pral rive si bagay sa a pase. Egzòd riral, efondreman de la gourde, ogmantasyon de chomaj, emigrasyon, sètadi depa vè letranje, peyi a pral efondre de plis an plis. Mentenan, apati de koudeta militè a, lè Ameriken pral mennen Aristide tounen, nou pral gen 2 wout ki pral ofri douvè devan nou. Sa ta depann de ki kalite gouvènans, se pou sa o depa, m te poze pwoblèm gouvènans la, ke nou pral genyen fwa sa a. Èske se pral yon gouvènans ki p ap privilejye la pwodiksyon lokal? Èske se pral yon gouvènans ki pral privilejye lèzenterè etranje? Ki 2 wout sa yo? E alepòk, nan yon seri de emisyon m te fè sou Signal FM, sou lè relasyon Ayiti-Repiblik Dominikèn, sou le nouvel òd entènasyonal, m te esplike moun yon bagay. M te di yo, nou pa bezwen bay tèt nou manti, blan ap debake la, e l ap mennen Aristide tounen. Se klè. Bon, mesye militè yo pa t kontan, men ils l'ont vu. Mentnan, gouvènman k pral vini an, li gen yon chwa ant 2 choz. Oubyen, li fè yon politik kote li bay yon minimòm nan kad, kote li favorize yon minimòm d'ankadreman pou gen yon reyèl sektè prive, yon sektè prive dinamik, yon sektè prive k ap pwodui, ki p ap enpòte sèlman. Dezyèmman, k ap refè enfrastrikti peyi a e k ap refè sistèm edikasyon peyi a. Sa se premye gouvènans la pou genyen e se sa ki t ap labòn. Mentnan, si w pa fè l, blan li menm pa gen pwoblèm non, paske toujou gen plan A, toujou gen plan B. Plan B a, se ke w ap vini, 1, un dépotoir de déchets toxiques, w ap vini yon pasaj pou lakokayin, e w ap vini, twazyèmman, yon pwovens komèsyal dominikèn. E nan emisyon m te fè yo, m te pou esplike yo ke boujwazi dominikèn nan gen plan pa l, avèk yon seri de sektè entènasyonal tou, pou devlope de plis an plis la pwodiksyon Repiblik Dominikèn e pou Ayiti vin dezyèm mache l. E avèk sa, sur le dos de la main d'œuvre haïtienne. Malerezman, dezyèm plan an, se li ki te parèt pi fasil pou gouvènan ayisyen alepòk yo, se li nou pran, e se li ki pral ba ou tou enstabilite, chomaj pi rèd, dekot de la goud pi rèd, se li ki pral ba ou tout florezon de koripsyon sa a e de vyolans sa a ke w gen la a, avèk enplantasyon de gang, devlopman de gang, paske depi w di dwòg, ou di ekonomi kriminèl. Depi w di dwòg, ou di trafik zam, ou di machin vole, ou di pwokshenetis, paske tout mache ansanm, ou di lajan sal, ou di move blanchiman, ou di tout kalite koze sa yo. En un mot, akoz de movèz gouvènans ou, akoz de move chwa w, ou vin fè de peyi w yon veritab dezòd. Men, tankou m di w, entènasyonal la e pa peyi pa l. Ou toujou gen 2 posibilite devan w. Ou chwazi. Mentenan, si w chwazi sa, men konsekans li. Donk, se sa k fè, jounen jodi a, lè w rive a la vèy de 2023, apre tout egzanp de movèz gouvènans sa yo e de move chwa, nou kapab di de moun ki a chak fwa ke y ap negosye avèk entènasyonal la, ke se Duvalier an 57, ke se Duvalier an 71, ke se militè an 86, ke se Lavalas an 94, yo negosye pou tèt pa yo, yo pa negosye pou peyi. Yo o pouvwa, yo fè kòb pa yo, epi rès peyi a, se fini, yo foute yo deyò. Alò, gon bagay ke m konprann apati de sa w di la, se ke se kòmsi m ta di ke n ap panse mal, oubyen nou gen tò, lè nou panse ke sa n ap viv jodi a la, oubyen sa nou sot viv au cours de l'année dernière, se ta yon bagay kòmsi m ta di w ke ki fabrike au cours des 10, 15, 20, 30 dernières années. Non, se yon mal ki fleri, kòm mwen di w, ki pran rasin li 54. Depi 54, ke kriz la eklate, et que il y a eu mauvaise gouvernance et il n'y a pas eu de réponse adéquate parce que à chaque fois que politisyen ayisyen sa yo, yo aspire, m pa menm di au pouvoir, à la présidence, à des postes, lè y ap negosye entènasyonal, yo negosye pou tèt yo. Donk, kote elit nou yo menm, kote elit nou yo? Men se konpòtman yo, se konpòtman tou, wi. Se konpòtman. Menm pandan peryòd koudeta de 91 a 94, w ap pale de elit, si w ap pale de elit ekonomik, milieu des affaires. J'ai vu des industriels haïtiens ki te genyen izin k ap fè soutretans nan Sonapi, ki fèmen pou fè izin nan tounen yon depo de machandiz dominiken, wi. Yo fè lòt chwa. Men, tout chwa gen konsekans li. E konsekans la, tout konsekans sa yo mennen kote l ye a. Èske sa ta vle di, Michel Soukar, moun sa yo se nan yon eto, oubyen nan yon angrenaj yo pran, ou di mwens yo pa t gen le chwa? Non, on a toujours le choix. On a toujours le choix. Men sèl bagay, m repete w li, sa yo rele les gens qui ont mal gouverné ce pays, tant sur le plan économique que politique que financier, yo toujou fè chwa enterè pa yo, enterè ti gwoup yo, men enterè nasyonal la, enterè peyi a, pa ladan l. Michel Soukar, n ap pale de kisa jodi a? N ap pale de sitiyasyon peyi Dayiti, perte d'emploi, lavi chè, lensekirite, l'expérience du kidnapping. Se sa yo nou sot viv la ki te konstitiye disparisyon, asasina spektakilè tout kategori moun. Moun sektè prive, moun politik, pwofesè, avoka, jounalis, manm sosyete sivil e ot. Pèsonn pa t epanye. Se sa ke nou sot viv la an 2022. Ke w ap viv depi dèzane. Men èske l pa anplifye an 2022? Bien sûr, puisque si w konprann ou ka geri yon kansè avèk aspirin, kansè a fè metastaz sou w pi rèd. Or, se sa ke nou panse nou ka fè depi lontan. Paske nou son mètdam a tèt nou e nou son mètdam a peyi a, paske la plupart du temps, les dites élites haïtiennes konprann ke yo kapab blofe tout tan. Men le problème qu'il y a, c'est que yon jou maten, pwoblèm nan se nan pòt lakay ou l frape. E ou rann ou kont ke ou pa ka viv nan peyi a ankò. E ke w oblije jete w, menm si w te konsidere Ayiti depi lontan tankou yon kontwa, à la manière du colon de Saint-Domingue, kote w vin fè kòb, kote w ap fè kòb, enben rive yon lè menm kontwa a ou pa ka ouvè l. Paske pwoblèm fondalnatal yo pa janm adrese yo. Sa pa janm enterese w adrese yo. Se ke w pa tande, se pa ke w pa tande moun pale de pwoblèm yo, non. Se pa ke w pa tande moun di men sa pou n ta fè. Men ou tèlman konfòtab nan sistèm nan, li tèlman dous pou ou, li tèlman bon pou ou, ou konprann ke l etènèl. M fè plizyè eksperyans nan vi mwen dekriven, de konferansye, nan kad tout kalite echanj ke m fè avèk diferan milye. Lè m ap pale konsa devan des milieux d'étudiants, de moun de klas mwayèn, moun milye popilè, yo konprann mwen trè byen, paske m ap pale de yon pwoblèm ki kenbe yo a kè, paske yo viktim li. Men la plupart du temps, lè w ap pale la avèk des gens de sa yo rele sektè prive ayisyen an, sou Duvalier yo te di w te kominis. Se sa yo te di w. Paske kòm ou kominis la te fasil. Sa vle di ou se yon pechè d'océan. W ap pale konsa paske w egri, w ap pale konsa paske w p ap mennen, tandis ke paske yo menm, yo se les alliés, les protégés et les protecteurs à la fois des intérêts américains et des intérêts du régime politique. Men, sa avèti w ap avèti yo, paske inevitableman, malè ap vini. Ke l pran 10 an, ke l pran 30 an, l ap vini. Ke l pran 50 an, l ap vini. Paske plis ou pa swaye mal la, se plis l ap vale teren sou ou. Jounen jodi a, ki sa yo di w? Yo di w, monchè, se pa ke w pa gen, se pa ke w gen tò, non. Men ou konnen nou bezwen blan an, fò nou menaje blan an, fò nou pa pale a blan an konsa, fò nou pa agresif avè l, alò ke blan li menm, li foute l pa mal ke w agresif ou pa, paske l defann enterè l. E li defann enterè l kòrèkteman jan pou l defann li an. E kòm nou gate l, paske nou pa gen okenn pwoblèm pou nou trayi enterè peyi nou, nou pa gen okenn pwoblèm, politisyen ayisyen avèk aferis ayisyen, entre guillemets, pour la plupart, pa gen okenn pwoblèm pou yo vann peyi a tout moun ladan l depi afè yo bon. Yo konnen ke menm si yo mete kèlke politisyen sou sanksyon, men rezèvwa tyoul yo a toujou plen. Y ap jwenn lòt pou yo mete. Sa yo fin use li. Ou konprann? Donk, ce qui veut dire une chose, si nou menm ki idantifye nou a peyi a, e ke nou vle viv ladan l, e ke nou vle yon lòt peyi, nou pa vle pran imilyasyon nan lòt peyi, ke l Chili, ke l Brezil, ke Etazini, ke Kanada, fò nou konnen yon grenn bagay, frè m. Ou vle chanje Ayiti? Pran pouvwa a, tande. Ke pèp ayisyen òganize l, li pran pouvwa a avèk de moun k ap defann enterè l vre. E de moun ke l idantifye ki fè prèv yo, de moun ki gen aptitid, jan mwen di a, kapasite e konpetans, e de moun ki gen konpòteman ki reprezante yon modèl e ki gen pèsepsyon ki pa janm trayi l. Et c'est seulement cette catégorie qui viendra dire halte là. Sèlman sa. A moun k ap mennen, ou pa gen lòt, ou pa gen lòt. Donk, ke peyi di monn, pa gen sekrè nan fè kolon. Wi, men si yo ba, m toujou tande yo ba, yo. Tande, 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 Wendel. Si w vle fè yon kay, se kòdonye w ap pran? Si w vle kwit yon manje, kisa w ap fè? Se yon bòs mason w pral pran? Non. Il faut que nou klè sou yon bagay. Si nou vle gen yon peyi, pa gen sekrè nan sa. Pa gen wout pa bwa. Dans tous les pays du monde, yon pèp ki rive a yon minimòm de solisyon anndan peyi l, li mete l, li òganize l, li defann enterè l avèk de moun ke l idantifye, en, ki p ap trayi l, ki ka de modèl pou li, e de moun ke l idantifye ki gen de konpetans nan diferan domèn. Pa gen lòt bagay. Wi, men nan sans. Politik pa gen afè divinò ladan l. Politik se yon syans li ye. Wi, men se poukisa nou bay plizyè sektè, pa egzanp, responsab malè nou yo. Paske se yo ki responsab. Wi, men li anpil. Nou di entènasyonal la ladan l. Yo pa anpil an tèm de kantite. Nou di politisyen ladan l. Nou di politisyen ladan l. Wi, byen si. Nou di sektè prive k ap toupizi yo ladan l. Finalman, qui viendra dire non? Qui viendra dire halte là? Men tout le reste du pays, Wendel. Ou gen yon pèp dans les campagnes, ou gen yon pèp dans les villes. Ou gen klas mwayèn nan, ou gen dyaspora a. Ou gen menm de moun nan sektè prive a ki pa vle fonksyone konsa, ki vle fonksyone yon lòt jan. Paske yo menm, y ap sibi monopòl la. Yo menm, y ap sibi vyolans lajan sal la. Yo menm, y ap sibi le fèt ke pa gen kredi nan peyi a. Ou gen yon mas moun, men il s'agit ke mas sa òganize l pou vin yon mas kritik e yon mas de pwopozisyon. Paske li lè pou nou sispann sa yo rele être des nationalistes du refus. Nou pa vle sesi, nou pa vle sela, nou pa vle wè blan, nou pa vle pran peyi a, nou se pi, trè byen. Men kisa w vle pou peyi w? Il faut proposer. M konn sa w pa vle a deja, men kisa w vle? M konnen trè byen se yon bagay ki nan jèn peyi a, nan ADN. Bon, gen anpil moun ki kapab konn sa yo vle a, vle a, se retire kò w, ban m met pa m pito. Lè sa w nan tradisyonèl la toujou. Ou nan menm ekip moun sa yo n ap pale a la. Ou nan rezèvwa tchoul etranje a. Men, sepandan, ce qui est important, c'est que m ap di nou li trè klèman. Tout moun ki di ke yo vle yon lòt peyi, yon peyi nòmal, yon peyi yo kapab viv, yon peyi kote pitit yo a pitit pitit yo kapab viv, kèlkeswa klas sosyal nou, nou viv des moments désastreux. E nou pral viv des moments historiques décisifs. An 2023. An 2023, 2024, k ap vin la yo. M pa gen pwoblèm, m pa nan afè de èske blan ap vini, èske blan ap debake ou pa debake, pa sa k pwoblèm nan. Se kisa nou menm Ayisyen n ap fè. Ke l vini, ke l pa vini, se pwoblèm pa l l ap vin rezoud. Se nan enterè pa l l ap vin defann. Kisa ou menm kòm Ayisyen w ap fè, ke l debake, ke l pa debake? Pouki èske w ap òganize w à tous les niveaux de ce territoire, de cette société, pou defann kisa e avèk ki mwayen? Paske byen souvan, depi de longues années, m ap tande nan radyo, fò n fè tèt ansanm. Bagay sa a tounen yon kache peche, li tounen yon mask. Men, dans tous les pays du monde, yon pèp ka vanse, se pa afè de met tèt ansanm, non. Se yon afè ke, si w di m met tèt ansanm, gen de kesyon fondamantal pou n poze. La première question, pour faire quoi? Sa n ap fè ansanm nan? 1, fò n klè sou li. Dezyèmman, kote n pral chèche mwayen pou nou fè l la? Se kesyon pratik sa yo pou nou reponn. Se sou kesyon pratik sa yo pou nou goumen, pou nou ini nou. Youn nan bagay ki toujou frape m mal tou, dat m ap tande eleksyon nan peyi Dayiti, m ap tande emisyon politik, deba, lòbèy nan radyo isit, moun ki politisyen, men kandida, bò isi, bò lòt bò. Gen de kesyon pratik m poko janm tande yo poze. 1, pwoblèm dlo potab, kijan w pral rezoud nan peyi a? Pwoblèm dlo pou agrikilti, kijan w pral rezoud li nan peyi a? Ki kalite agrikilti ou vle? Men se sa k fè yon peyi. Se kesyon sa yo k fè yon peyi, wi. Men, comme disait Socrate, les esprits supérieurs, yo pale de ide. Les esprits moyens toujou ap pale de evenman. Et les esprits inférieurs toujou ap pale de moun. Se toujou de kerèl de moun k ap kòmante konjonkti, men m pa janm tande des idées ki pou pwopoze des solutions à des problèmes sérieux ke pèp sa ap konfwonte chak jou. Li pa gen dlo pwòp pou l benyen. Anvan m tande gen pitit Y, se pitit peyizan yo te ye, yo rive depite, senatè, men sa pa anpeche ke peyizan al bwè dlo Latibonit jiskaske l pran kolera ladan l an 2010. Apre tout ane sa yo nan endepandans, sa n t ap fè? Alò ke depi dèzane, m ap tande gen nèg k ap di se pitit peyizan yo te ye, yo te depite, yo senatè, yo minis, yo prezidan. Comment ça se fait-il ke manman w a frè w twouve ap bwè dlo Latibonit jiskaske Nepalè flank li kolera? Poukisa e la l al bwè dlo a? Donk, il faut expliquer tout ça. Donk, gen de pwoblèm fondamantal Men pou n rive la. Ki pou rezoud. Pou n rive la, m di w li wi la. Pou rive la, men m ap repete w li en approfondissant. Il faudra que. Pou rive la, il faudra que, premièrement, atravè peyi a, les hommes et les femmes de tous âges pran konsyans ke peyi a ap pran yon tounan istorik. Se oubyen nou gen konsyans de pwoblèm yo, e nou gen konsyans ke etranje a, entènasyonal la, se pa peyi l, li p ap vin rezoud pwoblèm pou ou. Li ka ede w rezoud li dans la mesure où li wè ke w gen konsyans de pwoblèm yo e ke w gen de pwopozisyon. E ke lè dezòmè lè w ap negosye avè l, se pa enterè pa w a fanmi w, a klan politik w ap defann, se enterè Ayiti w ap defann. Answit, lè w fin gen konsyans de sa, fò w òganize w, kèlkeswa kote w ye a, nan seksyon kominal la, nan komin nan, nan depatman, a lechèl nasyonal, pou kreye yon enstriman. Paske w pral antre nan yon won la a, si w pa gen baton, se ou k pral pran baton pi rèd. Pou w kapab poze pwoblèm ou, pou defann pwoblèm ou, pou defann enterè peyi w. Paske m repete w li, ke blan debake la, Wendell, ke l pa debake, l ap fè politik pou tèt pa l anndan peyi a pou enterè pa l. Kot moun k ap defann Ayiti yo? Kote yo? Si te genyen, ou t ap santi l deja. C'est que, ou bien à l'intérieur de l'État, il y en a très peu, donk yo izole yo, oubyen il n'y en a pas. Donk, ce qui signifie que pou rive la, il faut ou òganize w à l'échelle communale, départementale, nationale, de manière à ce que pou divòse avec cette manière de faire de la politique en Haïti depuis 1804, qui crée le malheur et pas le bonheur. Thomas Jefferson te di yon bagay ekstraòdinè dans la Déclaration d'indépendance américaine. Li te di, la politique, c'est la recherche du bonheur. Nou menm, lè n fè politik, se malè n fè. Paske enterè pa n n al defann e ki mele n ke lòt moun mouri. Bonè tèt pa nou. Ou konprann? Bonè nou menm, fanmi nou, ou konprann? Epi lè, bon, etranje a pa gen pwoblèm. Paske moun sa ka di w konsa ke Jefferson pa t di bonè kiyès, non? Bon, non. La recherche du bonheur, paske l t ap fè yon peyi. Li t ap fè yon peyi, e l montre l. La bonè peyi l fè a. E li te reprann definisyon Aristote la, ki te di politik se fason ke w òganize yon kote w ap viv pou tout moun ka viv nòmalman. L'art de gérer la cité. Donk se sa pou nou fè jounen jodi a. Men, men nou menm se assurer nos arrières. Non, nou menm sa nou fè a la, se yon bagay d'inférieur, de ti koulout, ke nou jwenn yon plas pou nou bon, pou nou sove ti pa nou an. Se a sa blan abitye, dayè. Se a sa etranje abitye. M ap ba w egzanp. M sonje te gen yon zanmi m ki te responsab yon depatman ministeryèl nan yon depatman. Epi gen yon pwojè ke yon òganis entènasyonal voye pou yo fè nan depatman. Epi misye refize pwojè a. Paske li wè ke, ankò yon fwa, se yon bagay bidon. Se yon kòb k ap jistifye, k ap depanse. Epi kote moun ki te la avan n nan te konn ap fè kòb li tou. Misye refize pwojè a paske li wè pa gen anyen ni pou pèp ayisyen ladan, ni pou depatman kote li a. Monchè, ou konnen ke dam ki te responsab òganis entènasyonal la, ki te Pòtoprens, li deplase pou vin rekonèt misye, e l di misye sa, wi. Li di, ou konn poukisa m deplase? Pou m vin wè ki Ayisyen sa a ki di non a la koripsyon an. Paske m pa janm wè l nan vi m, dat mwen ann Ayiti. Paske tip de pwojè sa yo ke m ap voye nan pwovens yo, tout nèg yo toujou prese pou pran l paske yo pral fè pa yo ladan l. Se premye fwa m wè Ayisyen di non a sa, paske l di l pa la pou sa. Nèg la di, a bon, se pou sa w vini? Li di wi, paske m te vle wè èske Ayisyen sa egziste vre. Alò, se plis Ayisyen konsa ke nou bezwen. Paske se Ayisyen sa yo k ap fè sa yo rele vrèman politik la. Sa vle di rann lavi meyè, enstale le bonheur. Le bonheur se kisa? Se pa lè ke w leve chak maten w ap ri, men se ke lè w leve le maten ou pa gen kont a lavi a. Lè w leve le maten ou gad figi w nan yon glas, ou pa wont sa w wè a. Se sa pou n rive fè. Men c'est une grosse bataille, Wendel. Wi. Enben, Michel, ann pran yon ti pòz epi n ap tounen aprè pou swite emisyon an, pandan ke m ap raple w la avèk nou pou n pale de sitiyasyon global di peyi an, e ou menm ou pa kanpe sou 2022, ou panse ke sa n ap viv jodi an se konsekans movèz gouvènans de 1954 à nos jours. Merci encore une fois pour disponibilité, Michel Soukar. Poursuivez, mesdames, messieurs, la rubrique Le Point de Radio et Télé Métropole. C'est le professeur Michel Soukar qui est notre invité ce matin. Première émission année, première rubrique Le Point. Et Michel Soukar qui, très souvent, konn avèk nou nan okazyon sòti liv li yo, nou toujou konn fè politik, li toujou fè des annonces, li toujou kòmante aktyalite an pou nou. E maten an, l ap ede n konprann rezon ki fè nou nan sitiyasyon ke nou ye jodi an. 2022, se pa chif yo ki fè tèt yo, e 2023, se pa chif yo non pli pral chanje kesyon yo, se konpòteman nou, se sa nou vle peyi n vin ye. Donk, si m byen konprann an sibstans, se sa, Michel Soukar. Kite m ale pli lwen ankò pou ou, Wendel. Allez-y. E sa, se pou m reponn de moun ki te fè yon gwo diskisyon avè m, paske ou konnen gen de moun ki kwè nan nimewoloji, ki kwè nan mistisism, etsetera, etsetera. Bon, men yo te dakò avè m sou yon bagay. E nou t ap diskite otou de 2023, ou konnen nan nimewoloji, yo di w 2 e 2, 4 e 3, 7, chif la, 7 la vle di tèl chif, tèl chif. M te di yo, bon, tande. Mwen, mwen kwè nan yon filozofi ki di, ce sont les hommes qui font l'histoire. Nèg yo di m, ah oui, les hommes font l'histoire, mais les hommes influencés par des forces ke yo pa wè. M di, wi, men gon pwoblèm ki rive. Se ke menm si fòs ta vle enfliyanse m, lè fini mwen menm m pa fè yon efò. Paske se moun ki mache, ki chèche, ki jwenn chemen. San kwè w ap dòmi san soupe. Ah, la yo dakò avè m. Yo di m, wi, fò w merite l. M di, men alò. Donc ce sont les hommes à la longue qui font l'histoire. Paske, wè, se tankou m ta di w, gon kamyonèt ki pral derape. Kamyonèt la, ou konnen l ap parèt nan kwen kafou a la. Men se pa kanpe nan kafou a, epi lè fini kamyonèt la rive, ou pa fè okenn efò pou monte ladan l pou al ak li. Sinon kamyonèt la ale kite w. Ò, ou wè kamyonèt sa a, oubyen tren sa a, jan w vle rele l la, okazyon sa a ki ka petèt prezante dans les temps à venir, si nou pa konsyan de pwoblèm nan, si nou pa reflechi sou pwòp solisyon ke nou ka pote, si nou pa òganize n pou n defann yon pwojè nasyonal sou baz konpetans, kapasite, bon konpòteman, brèf, yon lidèchip serye, enben okazyon sa a nou ka pèdi l pou omwen 50 an ankò. Omwen 50 an ankò. Donk, pèdi okazyon an pou omwen 50 an, sa ta vle di? Sa ta vle di ke gen de konjonkti an istwa, se konsa. Gen de konjonkti ki konn prezante, epi lefèt ke nan peyi w, ou pa gon lidèchip ekonomik, sosyal e politik ki sezi opòtinite a, menm mo a, epi ki fè w benefisye de li, paske tout kriz pote opòtinite l. Men se ou menm ki pou gen entelijans, kouraj avèk volonte pou konprann opòtinite a, pou wè opòtinite a nan kriz la, pou met lamen sou li e pou transfòme l. Se pa chita plenyen. Se pa chita fè analiz sou analiz sèlman. Paske Haïti est un pays étudié, surétudié. Comme disait un philosophe, il ne s'agit pas seulement d'interpréter le monde, il faut le transformer. Jounen jodi a, lè a pral rive pou ke nou fè, nou sot fon, nou fè pandan tout istwa, nou pakèt entèpretasyon de istwa Dayiti. Entèpretasyon ekonomik, sosyal, politik, ezoterik, mistik, tout kalite. Men jiska prezan, nou poko fè anyen a youn. Gen moun ki di paske moman an poko vini. Men lè moman an poko vini, si w pa fè travay ou antanke moun, si w pa met baz antanke moun, Boul la pase, ou pa foure pye w, epi lè fini, ou pa fè gòl la, non? Wi, men an palan d'opòtinite mistik, ekonomik, istorik e ot, si Michel Soukar ta pwopoze yon chwa pou n ta fè, se t ap kisa l t ap ye? Le choix d'abord, c'est le travail. Le choix, c'est l'organisation. Sa vle di ke, m ap repete, il faudrait que, fò nou gen konsyans ke nou ka sòti peyi n de kote li a. Nou kapab. Men èske nou vle? M esplike ki bò pwoblèm. Si w ta poze m kesyon, si w ta poze m kesyon an, ou bezwen repons pa m, m ap di wi. Bon, si w vle, si w vle. Etan done ke ou konprann pwoblèm yo, ou konprann orijin pwoblèm yo, w ap konprann ke travay pa w, se fè lòt moun konprann li, kote w ye a, ke se nan komin ou, ke se nan vil kote w ye a. E kounye a, li trè senp pou tout Ayisyen defini yon baz komin. Se yon peyi ki bezwen tout bagay. M pa kwè ke yo pral diskite ann Ayiti ke nou bezwen kouran, ke nou bezwen dlo pwòp pou nou bwè, nou bezwen devlope agrikilti pou nou bay tèt nou manje. Mentenan, si nou dakò pou sa yo, sou minimòm sa yo, fò n òganize nou pou nou defann li a lechèl nasyonal. Men, fò nou konnen ke kounye a la, se moun ki pral fè l. Moun sa yo ke nou pral chwazi nan komin, nan depatman, nan nivo nasyonal, il fo ke yo chita sou lakonpetans. Fò yo chita, ou pa pral chwazi abolotcho, ou pa pral chwazi vòlè. Fò chwazi de moun ke w konnen, kote w ap viv la, ki ka reprezante de modèl. Chak moun gen kapasite yo, chak moun gen konpòtman yo. Gen tou sa pou fè, e pa gen moun k ap fè l pou ou ot ke ou menm. Si w kite ke yon moun chwazi pou ou, li chwazi pou tèt li, li pa chwazi pou ou. Menm jan abitye chwazi prezidan pou ou, gen de lè w fè move chwa, se vre, men laplipa de chwa yo, ou pran enpresyon se ou fè l, men ou pa t janm te ou ki te fè l. Yo koke l nan gòj ou. Yo fè w danse sou li paske yo pwofite de mizè w, yo pwofite de inyorans ou. Men ou fè tout eksperyans sa yo. Si w vle gon lòt peyi, ou pa ka kite yo itilize w pou yo dòmi sou ou konsa ankò. Michel, gen yon oditè ki aletranje, an reyaksyon a yon pawòl ke w te di pandan premyè pati emisyon an, li mande m pou m ta poze w kesyon sa a pou li. Li di ke l ta renmen konnen, lè pwofesè a pale de pran pouvwa a, de ki pouvwa l ap pale? Pouvwa egzekitif la, jidisyè, lejislatif la, oubyen tout? M ta renmen dabò fè yon diferans. Laplipa di tan gen de moun nan istwa peyi a, lè yo tande y al negosye entènasyonal la pou yo, y al negosye pou yo prezidan. Paske apati de pòs prezidan an, avèk moun yo pral nonmen kòm minis, yo pral fè kontra, yo pral fè kòb. Se pou yo, a fanmi yo, a ti klik yo ki al negosye pou yo rich. Yo konn trè byen ke pouvwa a pa nan men yo. Paske yo pa rive kote yo rive a avèk vrèman apui pèp yo, avèk senserite pou yo defann yon pwojè nasyonal, yon pwojè patriyotik. Mwen menm lè m pale de pouvwa, m konn sa m di. M pa pale de èt prezidan pou yon pòpèt, pou ap egzekite lòd etranje. M ap pale de le pouvoir, sa vle di la capacité de décider, d'appliquer des décisions. Èske w ap negosye? Wi, w ap negosye. Politik se negosyasyon l ye. Men en ne perdant pas de vue enterè peyi w, enterè pèp ou. Se klè. Byen souvan m tande moun ap pale, pa egzanp, ann pran egzanp, pou n ale pi lwen. Ayiti gen yon pakèt richès. Li gen lò, li gen petwòl, li gen sesi, li gen sela. Bon, se trè posib. Mentenan, èske nou menm, antank Ayisyen, nou gen lè resous imèn e teknolojik pou n al pran richès sa yo? Dabò, pou n al estime yo, pou n fè pwospeksyon. Paske laplipa di tan, moun ki depanse pou l konnen si w gen bagay sa yo vre, an kèl kantite ke w gen yo, èske l eksplwatab. Vrè enfòmasyon, se pou li l kenbe l, wi. Paske li k depanse. Men ou pa t depanse. Li ba w, li fè w konnen sa l vle. Men vrè enfòmasyon, se li k kenbe l. Mentenan, meton ke ta gen de moun soutni pa pèp sa ki ta rive vrèman nan tèt peyi sa la, li gen obligasyon pou l diskite avèk moun ki gen enfòmasyon sa yo pou konnen, bon, sa n ap fè avèk sa. Il est clair. Wi, men yo pral di tou ke ou vann peyi a, pa le fèt ke. Non, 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 ou p ap vann peyi a, paske fò w fè bagay yo nan tout transparans. Swa chita nan yon kwen kay a 4 è di maten pou ap negosye a blan, se vann w al vann mwen vre. Men si ou fè l ouvèteman, paske m asiste sa nan vi m deja. An 1973, 74, m te wè yn sèl fwa yon minis ayisyen te kontrenn yon konpayi miltinasyonal, la Renault, ki t ap eksplwate boksit, vin chita sou yon tab de negosyasyon. Li pa t fèt an katimini, non. Se te Serge Fourcand. Enben, sa k te fèt? O Palè Nasyonal, sous les regards de la presse, de tout le monde, negosyasyon te ouvè, li te klè. E la, nou an 73, ou di? 73, 74. Fè l konsa. Te gen de konpetans etranjè ke l fè vini, paske Ayiti pa t gen. Sou le plan entènasyonal, Nasyonzini sèlman plen konpetans konsa ki a la dispozisyon de gouvènman ki veulent défendre les intérêts de leur pays, paske a lechèl entènasyonal, gen de kontradiksyon tou. Tout moun pa panse menm jan. Donk, ou menm, lè sa a, fò w fè apèl a tout konpetans sa yo, Repiblik Dominikèn fè l nan eksplwate lò l la. Ki pou di w, paske pa gen pèsonn moun ki konn tout bagay, ki pou di w, men sa ki posib ke w genyen, men ki jan ke w ka defann li, men ki jan pou negosye ak konpayi ki genyen lè mwayen teknik pou vin pran l. Donk, sa vle di ke nou kapab òganize sa. Men lòt peyi fè l, poukisa n pa kapab la? Ayisyen an pa nil, mezanmi. Non, men n ap di ke. Se paske nous avons toujours fait, oubyen nou kite enpoze nou des nuls, des médiocres, oubyen des voleurs. Menm kan yo entelijan, oubyen des assassins de leur propre pays. Men il faut que nou kapab fè sa. Il faut commencer quelque part. A pa m di w kote pou kòmanse. Fò ke ou bati yon pwojè. Il faut que 2023 soit la première année du commencement d'une nouvelle Haïti. Se sans sa pou nou ba li. E sèl jan pou nou ba li l, se travay sa ki pou fèt atravè tout peyi a. Ke peyi a pral travèse yon moman istorik, pral ki ka gen yon opòtinite, fò nou sezi l. Men, pou nou sezi l, yon grenn dwèt pa ka sezi l, se yon pwanyè k pou sezi l. E pwanyè a, comme disait Jacques Roumain, c'est le symbole de la main fermée des doigts unis qui exprime la force. Donk, pou sa, fò w òganize w atravè peyi a, fò w gen konsyans denterè w, ou sezi l. E kounye a la, ou fòse entènasyonal la negosye. E l ap oblije negosye. Natirèlman, kòm nou menm nou gate entènasyonal la, nou tèlman gen de moun ki se de tyoul volontè, e ke rezèvwa tyoul la fon anpil bò isit, il faut que rezèvwa sa a, nou chavire l, ke se pa yo ankò ki gen aksè a sous sa yo. Paske san kwa, peyi a p ap anyen. Ou pral pase menm jan yon seri de peyi ou wè an Afrik, ki chaje resous, epi lè fini ou wè de dirijan kite de konpayi minyè piye yo, epi pèp yo vin pi pòv. Konprann? Donk, fò chèche konpetans sa yo, lokal kòm entènasyonal, e se pou sa mwen menm m gon lòt konsepsyon de l'Haïtien. Être haïtien pou mwen menm, se pa yon moun ki senpleman ki gen yon paspò ayisyen, yon ak de nesans ayisyen, non. Sa pa enterese m. Pou mwen, être haïtien, se yon moun ki renmen Ayiti, ki vle byen Ayiti, ki vle byen pèp ayisyen. Pwen final. Donk, kèlkeswa nasyonalite. Kèlkeswa. Paske m te tande w talè pale, ou di ke Nasyonzini gen tout ekspè sa yo. Èske nou oblije recourir vers les Nations Unies? Ou kapab jwenn Nasyonzini, ou kapab jwenn, gen yon pakèt òganis. E poukisa nou pa, pa egzanp, itilize resous ke nou genyen disponib yo aletranje, ki se vrèman pitit. Kèlkeswa, kèlkeswa, men se sa k fè m di w sa tou, paske la plupart de ces gens, pou viv, yo oblije pran des nationalités étrangères. Mwen, m pa gen pwoblèm ak sa. M konnen nan ki kondisyon yon moun ki te pati, fanmi w te pati, ou rive lòt bò a, oblije pran nasyonalite etranjè, bon, gen de moun ki fè l, gen de moun ki pa fè l. M pa pral diskite de sa. Pou mwen menm, se pa sa le pwoblèm. Peyi a bezwen de konpetans. Li bezwen moun ki gen entelijans, li bezwen moun ki gen kouraj. Jan Bala di a, ki ka gade etranje a nan je pou di dezòd la fini. Que ce pays n'est plus dirigé par des corrompus et par des incapables. Mwen wè jan w ap pale la, Michel Soukar, se kòmsi, paske nou soti lwen pou nou rive kote nou ye la, de 54, nou soti lwen. Men jan w ap pale la, se kòmsi m ta di w anvi fè moun kwè ke gen espwa, gen posiblite, bagay sa yo. Alò ke si w ale la, ayewopò a la, jodi 3 janvye a la, w ap jwenn anpil moun ki deja fè malèt yo, ki prale paske yo pa wè espwa sa n ap pale a la. Ou konnen yon bagay, Wendel? M ap ba w yon ti egzanp senp. Ou wè dan lavi, se pa yon pakèt moun ke w bezwen pou fè yon bon bagay. Se sou la kalite pou w jwe. Lòske mesye yo te fè lendepandans, 1803, 1804, ou panse se te tout moun ki t ap viv nan Sendomeng, ki te nan batay, ki te nan lame Desalin? Non, monchè. Quelques dizaines de milliers. Yo fè sa yo fè a. Wi, men kòm rezilta, yo touye Desalin tousuit aprè. Non, sa se lòt afè. Sa son lòt afè. Sa son lòt konfli. Wi, men sa te fèt. Non, sa son lòt konfli, fò pa melanje lè tan. Atansyon. An 1803, 1804, gon antant ki degaje ant diferan sektè reprezantatif de sosyete Sendomeng nan, se vre. Epi, la qualité des hommes ki ini, yo fè evènman, yo fè listwa. M ka pran lòt egzanp avè w. A konbyen nèg Fidel Castro sòti o Meksik, li debake Kiba, li fè sa l fè a? 17 òm. Lè l debake, te gen 83. Lè yo rive sou plaj la, lapolis te gen enfòmasyon, li mitraye tout. Nan 83, e 17 ki sivivan. Yo kache nan chan kann, yo monte nan Sierra Maestra. Yo pran tan, yo òganize yo. Epi yo rive fè sa yo fè a la. Jiskaprezan, Ameriken pa fouti dechouke yo. Ou pa jwe sou lakantite, ou jwe dabò sou lakalite. Kounye a, kalite a vin drennen rès la. Li vin kreye mas kritik la. Li vin kreye ankadreman an. An 1979, Sandinis yo ranvèse Somoza. Wi, yo te gen èd. Men Somoza, Ameriken t ap ede l. E vòlè yo lage l, paske yo pa t ka kenbe l ankò. Men, alepòk, le Nicaragua, 11 milyon moun, pi gran k Ayiti. Ou konn konbyen Sandinis yo te ye? Te 400 moun, wi. Men chak nèg te vo 10 zòm. Yo te konn sa y ap fè a. Yo te jis sou lakalite. Se sa m mande nou jounen jodi a. Alò, m pa pral mande w konbyen òm nou bezwen, men ou panse ke yon pwanye moun kapab rezoud pwoblèm ke n ap konfwonte an Ayiti jodi a? Mwen panse ke des hommes et des femmes à travers le territoire national et dans la diaspora, m ap pale de moun ki renmen Ayiti. Se pou mwen, pou mwen menm, se sa ki definisyon ayisyen an. Yon moun ki renmen Ayiti, ki renmen pèp ayisyen. Ke l nwa, ke l jòn, ke l vèt, ke l nòvejyen, ke l afriken, ke l ameriken, ke whatever. Paske mwen menm, m rankontre nan vi m de moun ki pa t gen ni paspò, ni ak de nesans ayisyen. Sa moun sa yo fè pou Ayiti. Gon bann moun mwen wè la k ap di yo se pitit sesi, yo se pitit sela. Moun sa yo se ènmi peyi Ayiti. Alò ke se moun sa yo mwen ki te defann peyi a. Enben, se tout resous sa yo ke w bezwen ki ka e ki pral sòti Ayiti de kote l ye a. Paske listwa pral viv yon moman la a, m panse k ap favorab. L ap favorab poukwa? Paske modèl deksplwatasyon kapitalis sa a ke w gen la a, e ki kenbe Ayiti nan modèl kote l ye a, l an kriz deja. Li pral antre an kriz pi rèd. Li pral oblije redefini relasyon ke l genyen avèk sa yo rele antre gimè les petits pays. Se opòtinite sa a pou nou pa pèdi. Epi nou pa pèdi l, nou jwe entelijamman, nou jwe avèk detèminasyon, nou jwe avèk patriyotism, ebyen m kwè ke nan 10 a 20 an, Ayiti ka yon peti Qatar. M espere w pa di ke m ap divage, Michel Soukar, si m di w. M p ap divage tou, non. Non, mwen menm, mwen di w, mwen espere w pa di ke m ap divage. Men se nòmal pou kesyone. Atravè kesyon ke m pral poze w la. Nan kontèks sa n ap pale la, nou nan kontèks premye janvye, kote ke gen dè anons politik ki fèt. 3 janvye, padon, mèsi. Nou nan kontèks kote ke gen dè anons ki fèt, gon nouvèl akò ki siyen, m ap pale w de dokiman politik. Premye minis Ariel Henry, pa egzanp, li anonse pral gen eleksyon, li pwomèt retablisman sekirite, et autres. Quelle est la place de ces annonces nan konsè? Se sa w di la? Bon, m ap reponn ou dabò ke sa w di m la, se plan entènasyonal la. Ariel Henry nan mete wo konsèy sou pye, nan akò sesi, se plan blan l ap egzekite. Se pa plan Ayiti li ye. Dayè depi w di Ariel Henry a moun sa yo se le kontrè d'Ayiti ke w di. Mwen m ap pale d'Ayiti. Moun sa yo se de moun endepandamman de peyi yo, jan m t ap di w la se patat pa yo y ap sove en se mettant aux ordres du blanc. Lè m di du blanc, aux ordres de l'international. Èske w kwè ke gen de bagay ki ka fèt tou jodi an la san yo? Natirèlman. Kont yo menm. A wi. E m panse ke gen de, si Ayisyen pran konsyans de sa n ap di a la, y ap òganize o nivo nasyonal, machin lanmò sa a ke Ariel Henry ap mete sou pye o sèvis de entènasyonal la, li ka bloke l. Paske pa gen okenn grenn pwisans, jounen jodi a la, de kriz kapitalis lan ye a la, ki gen enterè pou l al aplike yon bagay nan yon peyi kote l oblije fè yon ekatonb. Sitou si l wè ke gon pòt de negosyasyon ki posib. Avèk de moun ki reyalis, ki pragmatik, ki konprann. Se kat sa a pou n jwe. Se pa la carte du radicalisme, c'est la carte du pragmatisme. C'est la carte du réalisme. C'est pourquoi je dis toujours, le moment n'est pas dessalinien, le moment est louverturien. E poukisa? Sa vle di, le moment pral yon moman de compromis, de négociation. Men pou fòs entènasyonal la chita sou tab negosyasyon an, pou fè konpwomi istorik sa a ki pou retire Ayiti nan twou l ye a, il fo ke w bati yon fòs a lechèl nasyonal, entènasyonal, de moun ki vrèman vle byen pèp ayisyen. Moun ki ann Ayiti, moun ki nan dyaspora, moun ou wè ki pa gen paspò ayisyen a pa fè anyen. Depi l vle goumen pou Ayiti, se sa ki enterese m. Pwen final. Pwen final, kesyon ensekirite a, kòman w. Kesyon ensekirite a nan plan entènasyonal la tou, se yon fason pou kouri bat bravo pou yo lè y ap vini, ou tèlman kontan, ou di men kay pou ou, lè fini yo pran tout kay la. Se la pou n pa fè erè a. Wi, men antretan, Michel. Tou sa, antretan, antretan, ya, plan ap mache. Menm jan Ariel Henry ap mache sou bò pa l. Se men, se men, ce sont les deux ailes de même oiseau, comme dirait l'autre. Donc, ce qu'il faut, c'est de comprendre une chose. C'est que plan enfènal sa li global, tout mache ansanm. Wo Konsèy tranzisyon, e ensekirite, se menm mèt la k ap tire tout fisèl sa yo. Pou rive nan yon pwen, Wi, men antretan. Lè l al vini pou n tande, m konnen ou pral plenyen, ou pou di m antretan se M pa pral plenyen. Le pwoblèm ki genyen, pwoblèm ki genyen, se pou nou pa kite ke yo epuize n nan gade sa sèlman. Fò nou prepare dè mentnan lavni imedya. Donk, epuize nou psikolojikman. Pa kite nou epuize nou psikolojikman. Non, non, fò pa kite epuize psikolojikman. Paske batay la fèk kòmanse. E batay la long. E yo konn sa. Se nan sa y ap use ou. Y ap use ou nan ensekirite. Y ap di w la Ariel Henry k ap fè makak devan w. Ou konprann tout koze sa yo. Ou menm se pou klè sou enterè w. E ki sa w deside fè pou defann enterè w. A tout moun mwen repete l ki vle byen Ayiti. Kèlkeswa paspò l, kèlkeswa koulè po l, se pa sa k enterese m. Mentenan, A pati de sa ou ka bati yon fòs ke entènasyonal la debake, ke l pa debake la a, ke l etenn gang ke l te limen yo, se pwoblèm pa l, ou menm ou bati fòs ou deja pou kontrenn li chita e pou negosye nòmalman. E fwa sa se pa pou tèt ou, a fanmi w, a ti sektè w pral negosye. Ou pral negosye pou peyi w, pou pèp ou e pou tout lòt pèp ke w ka ede. Paske nous étions à un certain moment la lumière de la Caraïbe. Haïti était une cause. Koz sa a fò n retounen n. Se paske n trayi koz la. Cette cause de liberté, cette cause de libération, cette cause de progrès des peuples opprimés ki fè ke nou met tèt nou nan sitiyasyon sa a. Nou ka retounen sa. E m kwè n ap retounen. Men, m repete l, fò w pran vi w mete l sou tab la wi. A wè. Fò w pare pou w mouri. Bon, ekoute, fò w pran vi w mete sou tab la. Sa vle di ke fò w konnen, se pa afè de pare pou w mouri sèlman. Sètadi ke fò w konnen se pa yon djòb a mitan. Fò w pare pou li, fò w travay pou li, fò w sye pou li. Comme disait l'autre, et toi le ciel t'aidera. Menm si Bondye kite yon kado pou ou, men si w pa merite l, li p ap ba w l. E pa paske w bèl ti gason, w bèl ti fi, ke l ap oblije ba w kado a kanmenm. Non, non, fò w merite l. Fò w travay pou sa. Èske w deside travay pou sa? Se bèl pawòl wi nou di maten an. Non, ou pa dekouraje. Se yon gwo koze ke nou di maten an la. Bèl, bon jan sewòm. Bon jan sewòm ou bay oditè yo, Michel Soukar. Bon, m ta swete ke l plis kon sewòm. Bon, se ou menm ki di li. M ta swete ke l plis kon sewòm, m ta swete ke li yon detèminasyon. Paske m pa tankou pastè sa a m tande nan rezo sosyo ki di ke Bondye pral restitye Ayiti tou sa yo te vòlè l, ke Ayiti ap tounen sesi, ap tounen sela. Bon, m pa konnen, mwen m pa gen nimewo telefòn Bondye, men se yon grenn bagay m ap di Ayisyen. Menm si w te merite yon bagay, ou pa goumen pou li, ou p ap jwenn li. Li prale. Lè tren an, wi. Lè tren an ap pase, e l prèske vini wi la. Se pou souke dèyè w pou mache pou antre nan tren an, pou dirije tren an tou. Sinon l pral kite w. E ou wè tren sa a? M repete l. Li p ap repase pa avan omwen 50 an. E pandansetan, nou ka disparèt kòm peyi e kòm pèp. Paske pa repete betiz sa a ki di ke pèp pa konn disparèt la. E pa vre. M toujou pran egzanp sa avèk yo, Spartacus, Spartacus ke n ap pale de li a. Spartacus te sot nan yon peyi, yon pèp ki te rele la Tracie et le peuple thrace. Kote li? Ou konn yon peyi ki rele la Tracie, Wendel? Kote li? Sa pa egziste ankò. Li disparèt. L'histoire est un cimetière de peuple. Donk, fò nou konnen ke nou ka disparèt tou. Michel, mèsi. Mèsi anpil. Ou fini deja? Wi. Nou fini. Kite m remèsye, kite m remèsye tout moun. M pa vle site, pou pa fè de jalou, tout moun ki, d'une façon ou d'une autre, patisipe avèk nou nan emisyon maten an. Sa k di m pou m swete w bòn ane pou yo. Sa ki di m di w kenbe rèd. Se pa bòn ane pou n swete tèt nou. Se pou n swete tèt nou bon konba. Se sa pou n swete tèt nou. Paske ane 2023 a, l ape sa nou vle ke l ye a. Si n ap tann ke yo fè pou nou, n ap gen yon ane pi mal ke tout lòt yo. Paske yon pant, si w vle kontinye desann pant la, ou ka toujou desann pi ba. Menm jan yo di w le ciel n'a pas de limite la, men lanfè pa gen limit tou non. Il y a toujours de la place. Ah, wè sa. Donk, se ou, se nou menm ki pou ranmase karaktè n, òganize nou pou n defann enterè n e pou n enpoze entènasyonal la sa nou vle a. Merci encore une fois, Michel Soukar. Bon combat. Merci beaucoup, Wendel. Pareillement. Vous avez suivi, madame, monsieur, la rubrique Le Point de Radio et Télémétropole. Michel Soukar était notre invité ce matin. Merci de nous avoir acceptés chez vous. Heureuse année 2000.